ka fè ripòtè live la se jwèt li ye. Nou moute la 1200 konbyen moun. Ripòtè live la pa anyen. Nou ripòtèl m ap retounen nan boul bounda nou ankò. Sa vle di dosye Blondedy, dosye manman Blondedy. Fè manti sou manman w, lagrèl gen pou tonbe sou ou, mouch gen pou fè wonn kay ou. Krapo! Se 2 granmoun dejwe k ap mache pran timoun pou yo ranse. E Donald G te ka pitit manman Blondedy. E m garanti nou, depi granmoun sa pa poze l, e weekend k ap vini m pral jwe voice note Donald G kote l ap di granmoun nan dous. E tande byen, men m pa tande byen. Isi a m pa nan voye moute sou moun. Depi granmoun kannay sa, granmoun nan fen sa, pa poze l, m pral jwe voice note Donald G, kote Donald G ap di manman Blondedy bon. Wa gouye pa w. E pa granmoun ki gouye a demi. E sa m pral di jodi a la, manman Blondedy e pa granmoun, tande byen, e pa granmoun la ki gen bon gouyad. Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm. E m di nou si m jwenn li m t ap ba l sa. E m garanti nou, vin jwenn mwen granmoun, pou m montre w kijan yo tape granmoun. E manman Blondedy m garanti w vin jwenn mwen m montre w kijan yo tape granmoun. San rete. Donald Luc ap ranse avè w, men vin jwenn mwen pou m montre w m kraze sa nèt. Ay! Ti granmoun dejwe, alaj ou pi cho sou Facebook, e ou k ap gouye, e ou k ap joure moun, ou pi cho. Jenès ou pase mal, kounye a ou nan 50 pral nan 60 an, e ou k pi soumoun, e ou k pi frekan.